Kote tout polis sa yo prale? Genlè gon tire. Depi gen tire, mwen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 machin, 9, m ap konte tout, 9, gentan pase 9, 10, genlè gon tire, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, sa fè 20. 20 machin polis lage. So, sa e sa, sa e sa m wè k ap sòti nan blòk sa. Ou pa konnen kòmsi e si gen ki pral pran nan lòt, kòman yo rele sa? Lòt kote pou antre sou highway la, sa pral depann de sa ou pral fè. Jodi a, ta sipoze yon bèl jounen paske solèy, pa gen nèj ankò, peryòd nèj la gentan fin pase. Bon, li still fè frèt. Gen de jou li fè cho, gen de jou li fè frèt. Men antouka, m kòmanse pran sant summer a. Summer sa ap vrèman espesyal paske foutbòl, pral gen mondyal lan. Ayiti pral jwe koup di mond! So, jodi a Ayiti ap jwe avèk Tunizi. Wilson Isidore, gwo atakan. Gwo atakan nan Premyè Lig la. Li vin jwe pou nou, so, se pral yon plezi pou mwen pou m gade l. M oblije fin travay bonè tou. Donk, m oblije fè yon fason pou m fini travay rapid. M ta sipoze fin travay a 7 è 30. M p ap ka fini pi bonè paske m gen 2 poz. M gen yon poz 15 minit, m gen yon poz 30 minit, lè fini m gen yon lòt poz 15 minit ankò. E plis, se nan city nou prale, city a yo, twòp machin, trafik, ou pa ka jwenn kote pou parking. Epi, fò ta di e la tout moun yo nèt rete. Anpil apatman, yon pakèt, pakèt package, so. Shit, sa kamyon sa gen la? Kamyon, oh. Mezanmi, gad jan kamyon ap fwote avè m. M espere next time m ap nan bis elektrik. Paske bis elektrik la, m bezwen fè yon ti pale, menm jan w wè ti Tesla sa k ap pase devan m nan la. M santi bis la, elektrik la, kòmsi l gon feeling ladan l. Vwala di Tesla w ap kondwi. Bis sa, lè m aktive, gon fonksyonalite lè m mete l sou li, li pran gaz pou kont li, li frennen pou kont li. Li pa dirije tèt li pou kont li, men li kenbe tèt li nan liy pou kont li. E kòmsi, m te ka di, sou wout dwat, li pa dirije tèt li, men li kenbe tèt li pou kont li. Sa vle di, li p ap al nan liy lòt machin sa, li p ap al nan liy lòt machin sa, l ap rete dwat nan mitan. L ap pran gaz pou kont li. Depi yon machin devan, l ap ralanti pou kont li. Kou machin nan pete gaz, l ap pete gaz pou kont li, epi l ap respekte speed limit lan. Li pa pral kouri pi plis ke kantite l sipoze kouri a. So, m panse sa vrèman, vrèman, vrèman enteresan. Li kanpe pou kont li tou, tankou trafik la konsa, tout machin kanpe, l ap annik avanse, kou l rive nan distans li sipoze ye a, l ap kanpe. Kou tout machin demare, yo! Fò m fè yon videyo lè m ap kondwi nan elektrik la. M panse l ap vrèman enteresan. Bis sa yo, moun ki travay nan bis sa yo, nan step van sa yo, yo touche plis kòb pase nou. Yo touche yon 2 dola an plis. Paske ou pa, si m pa twonpe m, ou pa kondwi a menm lisans lan. Oubyen si w kondwi a menm lisans lan, ou gon lòt fòmasyon an plis. Paske bis sa yo yon ti jan pi laj. Sa, so, se tris wi pou yo fin eksplike m tout bagay sa yo epi m pa menm sonje menm, m pa menm prete atansyon a sa yo te di m yo. Gade, m pa ka sonje tout sa ki gen rapò a bis sa pou m ta fè nou konprann. Sa vrèman grav, sa vrèman tris pou lajenès. Yeah, sa m te ka di sa e tankou yon kamyon, prèske konsidere tankou se yon kamyon n ap kondi, paske yo, sa gon lòt jan yo trete moun ki kondi bis sa yo. Gon lòt bagay yo gen. Yo pote plis package tou, epi ou pi alèz tou gade l. Wè l tankou yon kay, li gwo, li laj, so. Ah, m konnen kiyès k ap kondi l wi, yon chinwa. Ah, m bliye non misye, so, m fèk ap travay nan ekip sa, m poko zanmi tout moun yo. So, e misye k toujou kondi sa. But gen anpil, but e li k toujou kondi kategori sa. Bro, I hate when this phone is doing this kind of shit. To main room, staff. Oh, sa, m pral antre yon kòd. M gen kle pòt la nan telefòn nan. M konnen ki nimewo pou m mete. So, why this shit is doing that? Bro, ain't no way. Ain't no fucking way. Mache! Fè stupid. Tankou, package sa m pa menm gen anyen pou m al bay, m tou gen nimewo a, m tou konnen kisa pou m antre. 7. So, mwen m ouvri pòt mwen pou kont mwen. Vwala. Epi fè foto. Look at me. Oh, look at me. Oh, look at me. Oh, look at me. Oh, kounye a la m al nan break. M gen 15 minit. M gentan aktive minitè lan. Y ap kontwole pou mwen. So, mwen sa m fè, m vini la nan ti McDonald's la. Ban m montre nou. Ah, ah. Ok, m vini la nan ti McDonald's la. E m ka montre nou. What? Why you taking pictures of me? No, I'm just filming. So I wanted to take the sign, the logo on the picture. Oh, all right. So I didn't take you, man. It's a vlog. Alors, I'm good. Yo, yo, can you pass me? Can you pass me? I wanna show you what I can do. Yeah. You see, I'm a soccer player. Now it is break time. So, m te sipoze pran break mwen depi avèk 4 è 30. But m fè yon erè, m fè yon erè, lè a pase sou mwen. So, m pran l a 5 è. Bon, m pran l ta. So, lè a prèske fini, but m te gentan vini. M te gentan vini, so, e sa k fè m vle fè bwat mwen pou m ka kòmanse pote manje pa m. Ay, m manje bagay sa yo twòp nan lari, man, epi pizza. Yo, nou pa bezwen pè, m gentan sot lave men m anndan, la, ti pizza sa anndan la, yo, bagay serye. So, m pa renmen ret manje anndan paske jan m di a, m pran break mwen ta. M ap tou kòmsi drive pou m al kanpe devan e kay m pral fè next stop lan, sa vle di kou break lan fini pou mwen tou trap, m tou kontinye depoze package. So, ase m bezwen fini, m pral gade match Ayiti Tunisie. So, m panse y ap voye moun ede m tou, paske gon ekip moun ki toujou fini byen bonè, paske yo pa ba yo anpil bagay ditou, yon bann moun ki fèk ap kòmanse, oubyen m pa konnen. So, sezon, kote m ap travay la, yo pa bay moun yo twòp travay. So, an atandan, mwen m pral pran yon dan toujou. So, let's go. Ann al bay package. Gade jan yon legliz gwo. So, m pral bay package anndan legliz sa. An Ayiti, li t ap bay aspè yon legliz katolik. So, m pa konnen si se yon legliz konsa li ye. So, men li bèl. So, design an bèl, achitekti an nòmal. So, de lwen, m toujou wè legliz sa. M panse sa ta sipoze yon legliz de referans. Just pou building nan, batiman, structure li jan l fèt. So sa. So, m gen package pou li. Se m al bay li, m p ap filme sa. La nou tounen e jounen an fini, tout package gentan fin delivre. So nou back nan station nan la, epi n ap pase anba scanner sa la. Pou yo gade èske nou pa t fè aksidan, èske nou pa kraze bis la. So, se yon obligasyon li ye pou tout moun fè. Yo skane plak mwen, yo skane tout kò machin nan. So, kounye a m pral just mete package yo nan plas yo.